Kesyon m ap poze tèt mwen, lè dirijan ayisyen yo ap wè jan de videyo sa yo, kisa yo di tèt yo, ki kesyon yo poze tèt yo menm? Pa egzanp, lè yo nan reyinyon, kisa yo di? So, jan de videyo sa yo n ap gade a guys, jan nou wè Ayisyen ap kouri lago pou imigrasyon nan Sendomeng. Bon, podyab. Peyi nou pa bon. Nou oblije. Men nou pa vrèman gen yon gouvèneman. Imajine w, Ayisyen nan Sendomeng vin tankou pitimi san gadò, jan yo konn di l la. Yo, ou nan yon peyi, imajine w, kote si moun nan, si imigrasyon an touye w, gen sa yo konn touye, tire yo avèk zam, paran moun sa pa janm tande tras li. E pa gen okenn envestigasyon k pral fèt, Leta ayisyen pral fè envestigasyon kont moun sa. Pa egzanp, ou ka nan yon travay la, yo pa vle peye w, yo fè w sa w vle, ou pa gen yon kote ki yo pral reponn ou. Pa egzanp, m te gen yon moun pa m ke mwen byen ansanm avèk li, epi li te nan yon ti kont avèk yon dominiken, epi dominiken an di l, pa bliye mwen m se dominiken, ou se ayisyen. Sa vle di ke ou menm ki ayisyen an, ou pa gen moun k ap vin defann ou, m ka fè w sa m vle. Pa gen moun k ap vin rele pou ou. Ok, fò w pridan avèk sa w ap di, malgre pafwa gen ayisyen yo konn tèti. Men, sitiyasyon an vrèman difisil. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, èske dirijan ayisyen pa wè videyo sa yo k ap sikile, jan ayisyen ap kouri lago nan Repiblik Dominikèn? So, bagay la vrèman, vrèman, vrèman grav, guys. Se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Antouka, gon bagay ki di, se sa k fè ou ap wè Dominiken pa janm bay Ayisyen valè, keseswa ou tande atis, enfliyansè, sa l te ye a. Dominiken an se yon pèp ki renmen lajan, polis yo anfèt. Pafwa atis ou wè, enfliyansè, moun sa yo, Dominiken ap just itilize yo, pafwa yo kreye mwayen pou yo fè ti kòb ansanm avèk moun sa yo, ou wè yo tolere moun sa yo, men moun sa yo, y ap sibi menm rasis la. Ou tande? Pa gen okenn Ayisyen ki gen valè nan Repiblik Dominikèn, sa se klè. Depi se Ayisyen ou ye deja, depi w se nwa deja. Ok? Bon, pafwa menm Dominiken nwa konn ap sibi sa. Se sa k fè nan Repiblik Dominikèn w ap wè Dominiken nwa yo pa vrèman renmen wè Ayisyen. Ou toujou jwenn Dominiken nwa yo plis rasis ke blanch yo. Ok, paske yo prèske vin trete yo menm jan avèk Ayisyen, vin fè ke yo vin aji konsa. Antouka, guys,